Jésus l'a fait pour moi. Je ne sais pas ni comment ni pourquoi, mais je sais, Jésus l'a fait. Ann nou ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Si nou wè m kanpe la, m ap chante Jésus l'a fait. Je ne sais pas ni comment ni pourquoi, mais Jésus l'a fait. Maten an m gen rezon m. E petèt frè a di ke gen moun li oblije bay temwanyaj. Maten an m santi m pa ta ka vin legliz la maten an pou m pa temwanye grandè Bondye. Mwen vini la deja, m te vini yon premyè fwa, sa fè m 2 fwa m vin legliz la. Mwen se ti sè frè Dauphin. Ebyen maten an frè m ak sè m yo, mwen marye depi 1998. E mwen gen 22 zan, m gen 23 zan ane sa a. Sa vle di si nou wè nou an 2021, nou kapab konprann kisa sa vle di. Bebe sa a Bondye ban mwen an, li ban mwen l sou 23 zan maryaj. Amèn, alelouya, nou di Bondye mèsi. Mwen di Bondye mèsi, mèsi Senyè. Pakou a te vrèman long, pakou a te difisil, te gen anpil tristès, men m te rete la nan lafwa nan Bondye. M ale kay doktè, m mache kay doktè anpil. Nou konnen lè w an pwovens, m ale nan medsen fèy. Men yon sèl bagay m te kenbe lafwa. M te di m pa pral kay divinò. M te di m pa prale lòt kote, m ap kenbe, m ap fikse je m sou Bondye. M te rete avèk lafwa. Gade, e temwanyaj la m pa ka bay tout paske m konnen kòman bagay sèvis legliz yo ye. Mwen marye depi an 98, m ap swiv doktè. Lè m kòmanse swiv doktè, m gen 3 mwa maryaj. Lè m rive, m tande moun ap di, O, o, ou gen 3 mwa maryaj, gen moun ki gen katran. M di, ou kwè m ap ka tann katran mwen menm, m p ap kapab non. Gade m kòmanse swiv, m ap swiv. Mwen rive yon lè, lè m gade m wè 2004 rive, lè m ap swiv kay doktè. Doktè di m konsa, madanm jan m wè a ou steril wi, paske tout sa m fè pou ou anyen pa kapab mache. Men yon sèl bagay mwen gen lafwa, m fikse zye m sou Bondye. M sonje dan labib te gen de fanm ki te steril e Bondye te pase avèk yo. Mwen di enben Bondye mwen menm si m steril mwen menm m konnen w kapab pase avè m wi. Men m pa t panse si m t ap pase tout tan sa non. Anpil dèfwa Bondye vle nou gen pasyans. Bondye kenbe nou la nan lafwa pou nou kapab gen pasyans. Men anpil dèfwa m konn dekouraje, dèfwa m febli, men dèfwa m reprann fòs ankò. Bondye mete dè sè e dè frè. Lè nou legliz se yon famiy li ye wi. Bondye mete dè frè e dè sè sou wout mwen ki toujou ap ankouraje m. Bon, m ap di nou sa, m te yon ti jan pè di moun konbyen ane m genyen. Paske lè y ap ede w lapriyè, lè w ap di w gen 18 an maryaj, ou gen 20 an maryaj, moun nan gen dwa yon jan twipe w, li di w ou p ap pase ankò. Men m te yon ti jan pa t vle di moun konbyen tan m te genyen. Men yon sèl bagay, m te rete la, m te gen espwa. M te konnen ke Bondye kapab di yon mo pou mwen. Ebyen, frè e sè, mwen fè tout sa m kapab. Gade, afè in vitro a, nou konnen l. M pase ladan l, anyen pa mache pou mwen. Bondye di rete la paske m konnen m gen jou pa w la. Dèfwa, lè doktè yo menm yo di pwen final, Bondye menm di pwen ale alaliny. Ebyen, Bondye te di pwen ale alaliny pou mwen. Temwanyaj la m p ap ka bay tout paske fò m kite pou, paske nou gen yon lè pou nou fini. Ebyen, Bondye te di pwen ale alaliny pou mwen. Gade, m rete la. M rete la nan lapriyè, m rete la. M konn ale nan misyon. Dènye ane m nan misyon, paske vin gen kowona, m pa ka ale. Y ap fè yon priyè. M santi m vin febli, mwen di Bondye, gade, kòmsi chak fwa m ale nan misyon pou y ap mete priye pou mwen pou afè pitit, m di Bondye ane sa mwen menm, se pou degaje w avè l. Sot nan je m. Gen dèfwa moun pa konn poukisa dlo sot nan je w. M ap di nou sa, te gen Àn. Àn t ap lapriyè, lè l te rive, Eli te di l konsa e sou l te sou, e pa sou l te sou. Dèfwa jan m di nou an, gen de pwoblèm, gen de difikilte w genyen, ou pa kapab pale l ankò. Ou rete la dèfwa e plenn w ap plenn nan kè w. Dèfwa se soufri w ap soufri, men Bondye konnen tout. Nou menm ki la, m ap di nou sa, kèlkeswa pwoblèm nou genyen an, kèlkeswa difikilte, petèt gen dwa gen yon fanm la ki genyen kèlke zane k poko, ki marye k poko kapab anfante, gade, kenbe lafwa. Bondye nou an fidèl. Dèfwa se wout l ap fè avèk nou. Dèfwa se paske l bezwen ranfòse lafwa yon lòt moun. Gade, mwen menm jodi a Bondye ban mwen bebe sa a. Bondye ban mwen bebe sa a sou 23 zan maryaj. E m ap di nou sa, m te rive nan yon laj kote ke m te panse se menopoz ki pral rive. M di Bondye m p ap kapab non. 25 an maryaj mwen pral rive, fò m fete l e fò m gen bebe sa a. E lè m te rive sou 10 zan maryaj, m te santi m pa t kapab ankò, tèt mwen te cho. Mwen di Bondye, m pa kapab ankò non. Bondye ban m yon pitit fi pou m pran swen pou li. Gade, m pran swen pitit fi a, m pran swen l jan pou m pran swen l. Tout sa pou m fè pou li, m pran swen l. M fè wout ansanm avè l. Ebyen, sou 23 zan maryaj sa a, Bondye ban m bebe sa a. Gade, m pa fè kouch nòmal non, m fè sezaryèn, men Bondye fè sa l vle. Bondye fè l jan l vle. Mwen di Bondye mèsi.